tap anndan Toyota. Ok, mwen, anfen, m pako fè yon live avèk yon lòt patnè. Kisa w gen Haitian Fresh menn? Èske w gen pwoblèm a Blaze One oubyen Haitian Fresh? Kòmsi m te nan ou t ap pale, ou di, oh, ou te di nèg yo di kòb la fèt deja. Paske m te wè w t ap fè yon videyo. Pwojè pa w oubyen pwojè patnè a? Se e de twa nèg m ap fè mizik avè yo. Nèg yo k ap pale de bagay, men m pa konn si nèg yo gen mizik ki rele konsa. Ok. Men lòt Sa k ap fèt, sa k ap fèt fanatik pale de li yo. Jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou de dam Makobici. Deja semèn pase a nou te konnen te gen anpil pale anpil de dam Makobici avèk Haitian Fresh ke yo te nan bif. Ebyen dam Mako te vini nan yon live kote l t ap rakonte tout istwa l, ki pwoblèm ki fè gen tout pale sa avèk Haitian Fresh. Ke li pa nan bif avèk Haitian Fresh, moman sa yo pa moman pou l nan bif, e moman pou l jere afè biznis li. Ebyen li t ap rakonte ke men kòman sa pase a Haitian Fresh ki fè gen tout pale sa yo. Men avan nou antre nan videyo a, n ap envite ou abòne avèk chanèl la pou toujou rete konekte avèk nou. Li p ap peri, li p ap peri, yeah. Ayiti, Ayiti, li p ap peri. Yon ti bon sans, yon ti chans. Li p ap peri. Yon ti konsyans, yon pwisans. Li p ap peri, yeah. Ayiti, Ayiti, li p ap peri. Ok, mwen, anfen, m pako fè yon live avèk yon lòt patnè. Kisa w gen Haitian Fresh menn? Èske w gen pwoblèm a Blaze One oubyen Haitian Fresh? Kòmsi m te nan ou t ap pale, ou di, oh, ou te di nèg yo di kòb la fèt deja. Paske m te wè w t ap fè yon videyo. Pwojè pa w oubyen pwojè patnè a? Se e de twa nèg m ap fè mizik avè yo. Nèg yo k ap pale de bagay, men m pa konn si nèg yo gen mizik ki rele konsa. Ok. Men lòt patnè a, MIG, misye toujou ap bif moun. Ok. Misye Florida misye ye tou? Wi, misye la wi. Ok. Sa nou gen e bif n ap bif oubyen bagay la serye? Baz, ban m di w, misye toujou ap bif moun. E menm nan ki mizik, m te gen mizik m pral fè avè yo, misye ap bif moun, m di baz, si m nan yon mizik, m pa gen pwoblèm ak kenn nèg, ou pa ka ap choute sou li. Ou pa konprann? Kounye a ou pral mete m nan yon bif, pandansetan se nan yon mizik m ye avè w. M di m fin fè tout game sa, pou se kounye a m pral nan bif a nèg nan mizik. Ok. M di, sa p ap itil mwen anyen. Ou menm ou gen dwa bezwen viziblite, ou gen dwa bezwen bagay ou, just fè bif ou. So, si w ap bif moun nan mizik, retire m ladan l. Kounye a misye gen premye yon pati li te fè, li retire l. Ok. Men misye toujou gen kèk nèg li bay ti tak tou, ou konprann? Ok, misye ap jere de twa nèg. Wi, m di a baz, si se konsa, gen dwa e dènye mizik n ap fè paske mwen menm m pa pral chwazi bif ak kenn nèg, m pa pral bif kenn nèg. Paske talè nèg vin rale cheve w la, ou pa nan bagay goumen. Oh, mwen, Nèg vin kase chenn ou. Oh, men se pou tout moun konnen kounye a, pou kounye a pou m ta wè figi m gen mak ladan l, oubyen m sou baton baz. Poukisa sa l pral itil mwen la baz? Ok. Se konsantre pou m konsantre a fè biznis. M ap antre nan granmoun pou m wè kòman m ap viv. Ou konprann? So, m pa pral kite nèg ki p ap regle anyen a vi yo kòmsi pou m nan bif avè yo. Ok. Mwen menm, nèg yo ki fè yon mizik m tande kòb la fèt deja. Ok. Men se aprè m vin konn sa. Epi pandan n ap choute videyo a, misye fè yon live. Epi m rele l nan live la. Ok. Lò se lakay ou a? E lakay ou te ye lè sa w te di? Non, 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 m pa t lakay mwen. Nou te jis ki kote sa n al choute. Nou te jis ki kote sa n al choute videyo. Nou te jis lakay nou, men pa lakay nou. Non, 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 e pa t lakay nou. Nou pa t lakay nou. Kounye a, lè bagay la, misye di kòb fèt. Men mwen, m panse se kèk bagay li di konsa. M di bon, w ap di kòb fèt. Nèg ki di kòb fèt, yo toujou sal. Se aprè, m wè moun ap ekri m, oh Marco, sa w gen ap bezwen baz. M pa menm konn si mizik nèg yo se konsa l rele. Ok. Misye te gen pwoblèm ni Haitian Fresh deja. Ok. Kounye a, mwen menm mwen pa t konn sa, men l toujou ap ekri bagay li, but sa se vi pa nèg la. Li gen Instagram, li ka ekri sa l vle, ou konprann? Trè byen. Kounye a, m di, li te gen bif li avèk Haitian Fresh, youn t ap tag lòt, poste de lòt, ou konprann? Epi mwen, mwen asistan m ye, m ap ri. Ou pa konn, Marco, on mosyon, gon moun ki di, misye e fo kòb ki konn nan men l, èske e vre menm? Patnè sa, kijan misye rele? Miga, kisa misye rele? Ah, ah, lè moun yo k ap, Marco, yo di misye e fo kòb ki nan men l. Èske e vre? Kesyon sa, se misye pou envite nan show a, pou l. Non, paske ou te la, Marco, ou te la, ou te wè kòb yo. Ou konn bon kòb, ou konn move, ou konn, paske yo di lè l rive nan, lè l bwason an, yo ba nou gratis? Non, nou achte, pase nou kite kòb yo nan machin, e sa moun yo di. Ay, m pa Florida mwen menm. Bon, ban m di w, kot moun sa a ye? Nan machin nan li menm? Èske moun nan ye nan machin nan li ye? Pase, pase ou menm ki ka di sa, pase ou menm ki ka di, paske gen de moun ki di konsa, nèg yo, Tout sa m konnen, tout sa m konnen, se de tèt mwen pou m pale. M pa p pale pou moun. Ok, misye rele Mira, ok, frè, fò m envite misye nan show a yon lè menn. Nenpòt bagay la, envite moun ou bezwen pale de li a, just envite l nan show a. Non, nèg sa se zanmi m, Marco nèg la e zanmi w. Ou te nan videyo, m te wè misye la, ou te di ou te di nan live la, ou te lakay ou, kounye a w di m e pa la, m panse kay misye ou te e pa kay misye ni e pa kay nou. Kòman fè nèg, kòman fè nèg yo e mwen ap poze kesyon sou vi yon lòt moun? Non, paske ou konnen, Poze kesyon sou lavi m. E ou menm moun yo konnen pase Marco machin fè ou te fè foto a machin ou li ye? Mande m resi te misye yo map montre yo. Ok Marco ou fè foto a 3 machin nan video machin paw ye nèg yo di. M ka fè foto m ka fè foto a 10 machin gen moun pou fè foto a youn nan machin sa yo e sèl si lap kouri swa nan di Fabio plonje devanl. Bon imajine w si tout zanmi nèg la Baz, e pa mwen menm sèlman fè l. Ok. Se ameriken gen machin, e lwe yo lwe pou fè videyo. Bon lojikman, Wyclef te di m sa monchè. Wyclef di nou sa. Men nou menm ayisyen, mantalite nou tèlman ba, si yon atis fè yon foto a yon machin, oh, yo panse se. Ou pa vin ouvè kò w. Ok. Ou pa konprann? Men poukisa ou menm ou pa fè foto sou li? Pase ou pa janm wèl menm e swa nan li fè ka fè yon screenshot. Wi, bon bon jan machin sa yo kouri vit kote yo ta pral fè foto sa. Ok Marco gon kesyon m toujou poze tout nèg definitivman wap viv Florida oubyen wap viv Ayiti oubyen wap fè back and forth? M fè back and forth paske m fè biznis Ayiti menn. Ok kisa w panse de sa nèg yo rele rap state la èske ou apresye bagay la oubyen w sipòte l? Monchè, youn nan bagay m kritike, lè si nèg yo ap fè rap. Ebyen map diw mèsi paske ou te gen pasyans pou te gade video a mèsi mèsi abòne avèk chanèl la pou nouvo video bye bye ya.